Salut, salut tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou. Jodi an, se yon plezi pou mwen m kapab vini moutre nou yon aplikasyon ke ou kapab gen sou telefòn ou pou kapab gade fim, seri, feyton san pwoblèm. Nou konnen ke nèt, e pi gwo aplikasyon ki pèmèt nou fè sa, men ki peye tou, se Netflix. An pasan, si toutfwa se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, m ap envite w pou kapab enskri, kite yon like e kòmante pou kapab toujou resevwa videyo sou chanèl sa. Ok? Jan m t ap di nou an, Netflix se yon aplikasyon kote ke ou peye pou kapab gen aksè avèk fim, e seri, feyton, ok? Men avèk aplikatif sa ke mwen pral montre nou la, nou p ap bezwen gen Netflix pou nou, sou telefòn nou pou nou kapab gade fim, pou nou kapab amize nou, pou nou kapab enjoy nou avèk movie lakay nou. Ok? E mwen prale nan Play Store. M prale nan Play Store pou m kapab montre nou kòman pou nou kapab telechaje, download aplikasyon sa. Ok, n ap sòti, nou pral nan Play Store. Ok. Nou pral nan Play Store. Lè nou rive nan Play Store, n ap tape Smart Play. Smart. Ok, Smart Play. Ok, n ap wè li parèt an premye la. Ok. Jan n ap gade la, jan mwen toujou montre nou, a chak fwa nou pral enstale yon aplikasyon sou telefòn nou, fòk nou toujou pran ti pasyans, pran ti tan pou nou kapab verifye èske aplikasyon sa se yon aplikasyon ke anpil moun ap itilize l, ap sèvi ansanm avèk li. Lè nou gade nan evalyasyon an la, nou wè se yon aplikasyon ki gen 4,5, 5 etwal, sa vle di se yon aplikasyon ki gen prèske 5 etwal. Ok, se yon aplikasyon kote tout, gen anpil moun k ap pale de li, gen anpil moun k ap sèvi ansanm avèk li. Sa vle di se yon aplikasyon ki fyab. Ok, mwen menm deja gen aplikasyon sou telefòn mwen deja, m pa bezwen enstale l ankò. Pou ou menm, w ap bezwen enstale aplikasyon an pou kapab antre ladan. Se yon aplikasyon ki trè fasil, ki trè senp pou kapab sèvi. Ok, kounye a la, m pral nan aplikasyon an pou m kapab montre nou, ok, entèfas aplikasyon an. Ok, la mwen nan aplikasyon an la, mwen nan aplikasyon an. Ok, la w ap gade tout fim, ok, tout fim ki genyen ke ou kapab gade san pwoblèm sou telefòn ou. Ok, sa vle di deja m pa bezwen enstale l ankò. Pou ou menm, w ap bezwen enstale aplikasyon an pou kapab antre ladan. Se yon aplikasyon ki trè fasil, ki trè senp pou kapab sèvi. Ok, kounye a la, m pral nan aplikasyon an pou m kapab montre nou, ok, entèfas aplikasyon an. Ok, la mwen nan aplikasyon an la, mwen nan aplikasyon an. Ok, la w ap gade tout fim, ok, tout fim ki genyen ke ou kapab gade san pwoblèm sou telefòn ou. Ok, sa vle di ou pa bezwen enkyete w de Netflix ankò. Lè ke ou bezwen gade ou lakay ou, w ap repoze w, ou bezwen enjoy ou, gade fim, gade movie, gade seri, gade ti feyton, ou wè sa m vle di w, depi w gen aplikasyon sa, ou kapab gade fim ou alèz. Anplis de sa tou, li bay opsyon, li gen chèn televizyon ke ou kapab gade sou li tou. Ok? Aplikasyon sa se yon bon aplikasyon li ye, mwen konseye nou, mwen rekòmande l pou nou kapab gen sou telefòn nou, pou nou kapab distrè nou. Li gen yon pakèt bann bèl fim sou li, jan ke mwen te di nou an. Ok, la se aplikasyon an, ok, n ape gade la. Ok, la, lè m bezwen pou n al nan seri, n ap tape seri. Ok, l ap montre nou tout seri ki genyen, kote ou kapab gade fim ou vle a. Si m ta eseye ouvri yon fim, ok, si m ta eseye gade yon seri, ok, m ap klike sou li. Ok, la li ban nou posibilite pou nou, ok, la gen anons k ap pase sou aplikasyon an, vèsyon sa yo, li pèmèt ou pase anons sou yo. Ok, la, n ap gade seri sa. Ok, li bay premye epizòd. Ok, ou kapab gade tout epizòd nan seri sa. Ok, se annik klike sou yonn, nou kapab gade epizòd ke nou vle a. Ok, m ap eseye klike sou premye epizòd lan. Wè, gade, ok, fim ou vle a, seri ke ou vle a. Ok, sa se yon egzanp mwen t ap ban nou kòman pou nou kapab itilize aplikasyon an. Dakò? E ou menm ki te gade videyo a, mwen swete ke ou kapab enskri si w poko fè sa, ou kapab kite yon kòmantè, ou kapab like pou nou kapab toujou resevwa videyo a chak fwa nou poste sou chanèl la. Dakò? A la pwochèn!